Remy, ban m bwa. Papi, ban m bwa. Ban m bwa. Papi, m ap fini. M ap fini, papa. Papa, papa, m la. Papa, m la, wi. Papa, m la. M la, m la, m la, papa. Papa, Remy, ban m bwa. Papi, ban m bwa. Ban m bwa. Papi, papi, m ap fini. M ap fini, papa. Papa, papa, m la. Papa, m la, wi. Papa, m la. M la, m la, m la, papa. Papa, Remy, ban m bwa. Papi, ban m bwa. Ban m bwa. Papi, papi, m ap fini. M ap fini, papa. Papa, papa, m la. Papa, m la, wi. Papa, m la. M la, m la, m la, papa. Papa, Remy, ban m bwa. Papi, ban m bwa. Ban m bwa. Papi, papi, m ap fini. M ap fini, papa. Papa, papa, m la. Papa, m la, wi. Papa, m la. M la, m la, m la, papa. Papa, Remy, ban m bwa. Papi, ban m bwa. Ban m bwa. Papi, papi, m ap fini. M ap fini, papa. Papa, papa, m la. Papa, m la, wi. Papa, m la. M la, m la, m la, papa. Papa, Remy, ban m bwa. Papi, ban m bwa. Se pa ri m ta ri non, pastè yo. Kounye a la ban m rezon. Nou entèdi timoun nan pèmanant, fo zong, fo cheve. Nou entèdi l fè kò l bèl. Nou di l t ap tann Jezi. Nou dakò l renmen, nou di l piga l al nan relasyon seksyèl avan maryaj. Fiyanse avè l, kite l legliz la la. Men kounye a men rezilta. E pa nou ki entèdi yo fè sa yo? Nou dakò timoun nan renmen epi nou entèdi l al yon seri de bagay. Ti cheve l byen grin, pa gen pèmanant, pa gen fo zong, pa gen fo cheve, ranpli pou Jezi, pou laglwa de Jezi l ap ranpli. Men rezilta tonbe nan men nou la wi. Kòm m tande papa l se yon pastè, vole ponpe, kriye pa kriye, sa k fèt la l fèt nèt ou pa ka touye pitit la. Se ou k koz sa rive la, nou pa di yo verite, nou ba yo twòp manti. Se manti k mete yo la. Ay tout peche pou nou se fè bagay. Men jodi a men nou. Kounye a ti pitit la, li abil. Li pran plezi l. Relasyon amourez initil yo, pa santre sou yo. Paske 2024 la pral antre la, fò ou antre danble nan 2024 la, ok? Antre danble avèk tout pwojè w, tout planin ou, sa w pa t gentan fè pou fè yo, ok? Pa antre, se jan w te antre nan 2023 pou antre, epi sispann fè pwomès, sispann fè pwomès, paske lè w fè pwomès yo gen tandans pa respekte yo. Wè dèfwa w ap di, oh, chak ane, chak ane, yon sèl pwomès. Lè m antre nan ane sa, m pral sèvi Bondye pi byen, m pral fè tèl bagay, m pral mete biznis lan sou pye, anyen, nad marinad. Sispann fè pwomès, aji. Sispann pale, poze aksyon. Aji. Ok? Poze aksyon, aji. Paske lè w ap aji an, se aksyon k pral pale pou ou. Se aksyon k pral pale. Ok? Epi si w ta pale tou, li ap mache avèk aksyon. Men si w pa janm poze aksyon, kisa sa sèvi? Non. So, konseye nou, pa fè eksè, pa bwè avèk eksè, paske fòk nou kontwole tèt nou, pa vre, Jonas? Paske yon moun ka bwè la, Jonas, nan lari an la, l pèdi kontwòl. Hein? Men o non de Jezi tou. Nou fò bwè 2024, hein? Du coup, m konnen nou renmen w, se paske nou renmen w, nou toujou vle pou w la avèk nou, ki fè nou ba w konsèy sa yo, paske nou pa vle pou w mouri kounye an. Ou poko ka mouri. Ok, men fò w pwoteje tèt ou. Fò w pwoteje tèt ou nan tout fason. Pwoteje tèt la nan tout fason. Non, se sa paske pandan ou vle fete, pandan w ap chache pou wè kote plezi an ye, paske yon mizik ki konn tande, e alò nan sans ke mwen di,